Entre nous Productions vous présente La haine et persécution. Podyab madan Jòj! Hum! Pwòp frè l, pwòp frè l touye mari l pou l te ka pèsekite l. Men kounya, se pa de soufrans l ap pase ak yon timoun avè l. Nonm sa w ap gade la a, se li ki Dye Simon an. Hum! Nonm sa pa jwe non! Yon vye malfektè. Se li k ap pèsekite pwòp sè l, ki tiye pwòp bòfrè l ki se Jòj, pou l ka fè pwòp sè l pase mizè. Men frè Richa li menm menm, se yon moun ki pa lage Bondye yon may. Li tèlman kwè, li priye maten, midi e swa. Li bay levanjil la tout kote. Men, soufrans ak pwoblèm ak pèsekisyon enpeche l sèvi Bondye. Men, elas! Kanta pou Dyesèl la li menm, jan w wè l ye la a, nonm sa a, li pa kwè nan Jezi menm menm menm. Di mwen, Jezi ap vini. Nan mouda Jezi! Lè l t ap vin premye fwa, m pa t konnen. Lè l ap vin dezyèm fwa tou, m pa bezwen konnen. Dam sa a ki se manmi Soso, madanm frè Richa, li gwo levanjil tèt anba, 3 de gòch l ap bay.